Bonsoir et bonjour ak fanatik PP Production yo. Sa depann de ki kote n ap gade show sa ki se Èske w te konnen sou platfòm PP Production. M ap envite nou abòne avèk chanèl la e pa ezite pataje e lèse yon kòmantè pou kapab ede nou pwogrese avèk aktivite sa ke nou menm antanke jèn n ap fè a. Jan ke nou konnen lan depi nou wè m la nou konnen ke m pote pou nou show Èskew te konnen? M eksplike nou l plizyè fwa deja, show sa se yon show k ap pèmèt ou dekouvri talan kache ki nan PP Production yo. So, mwen di nou yon gran mèsi deja paske n ap gade show sa e m ap remèsye nou paske nou pral abòne. E yon lòt remèsiman pou nou paske n ap pataje l. Vrèman, m ap envite nou pataje show sa paske se nan sèl mwayen sa ke nou kapab ede pwojè sa, pwodiksyon sa avanse. So pataje, kòmante epi sitou abòne. Mwen pote pou nou jodi a yon envite espesyal. Sa fè lontan m konnen ke n ap bwè gason, men jodi a se yon bagay spesyal, spesyal. Nou gen ansanm avèk nou yon bèl e yon joli, joli, joli demwazèl. So, m ap lese l pou l kapab prezante tèt li pou nou. Ret branche n ap jwenn li. Jan ke m te anonse nou l lan, nou kapab konstate l, nou gen ansanm avèk nou notre jolie invitée, très belle. So, mwen fè plas ansanm avèk li pou l kapab di nou kiyès li ye. Bonjour prezantatris Jacqueline et bonjour avèk tout fanatik PP Production k ap tande nou kounye a la, m pa konnen nan ki lè n ap tande. E mwen menm non pa m se Orgla Celissaint, mwen gen 24 ans, mwen abite, m ap viv an Guyane française, m fè pati de PP Production. So, m vrèman kontan genyen w jodi an, Anglade. E kòm ou di, ou fè pati de PP Production e fanatik yo sûrement yo deja wè w. Èske ou kapab di nou briyèvman kòm, anfèt, non daktris ou? Ah ok, non daktris mwen se Gladou. Gladou. E ou kapab enimere nan ki tip de feyton ke ou jwe nan PP Production? Ok, mwen pa rantre nòmalman two ta. E aktyèlman la, mwen jwe nan yon feyton ki se La confiance dans une relation. Alò m espere ke avèk PP Production n ap jwenn mwen toujou nan lòt pwojè ki gen pou fèt sou chanèl la. Ok, so ou jwe nan La confiance dans une relation. E kisa ou aprann de feyton sa kòm jan non an di l, se la confiance dans une relation. Èske ou ka ba nou kèlke ti detay? Ok, bon, la confiance dans une relation, wòl pa m ke m jwe, se paske m te, se kòmsi pèsonaj ke m jwe a, se pa li menm ki dekri tèt mwen vrèman nan relasyon ke m ye, men anfèt sa fè pati de anpil relasyon. Sa vle di wòl pa m ke m jwe a nan la confiance dans une relation, se ke m te rankontre avèk anpil, kòmsi nan jenès mwen, e m fè anpil kòmsi rankont, men kòmsi sa pa mache, e aprè m pa t janm konnen ke si m t ap tonbe, kòmsi s on moun ki te ka fè m rejwenn konfyans mwen nan relasyon an. Anfèt, mwen p ap bay plis detay, m swete ke nan feyton sa a, gen anpil moun ki ka wòl ke m jwe a ki nan menm sitiyasyon avè m, kòmsi m t ap konseye moun yo pou y al gade feyton sa, y ap jwenn anpil konsèy e anplis tou, kòmsi nan relasyon jounen jodi a, de nos jours, kòmsi gen anpil jèn ki toujou panse ke kòmsi si yo tonbe yo pa ka releve, mwen sa m jwenn nan feyton an, se pati ke m te tonbe epi m releve, m te vin rejwenn konfyans mwen ankò. Alò yon moun ki te pèdi konfyans li nan relasyon l, m swete ke l al gade feyton an e konsa l ap vin rejwenn konfyans li nan lanmou. Ok, bon, se yon trè bèl wòl aparaman ke sa ye. Mèsi. So, èske ou kapab di nou. kèlke aktè ke w konnen nan mond sinema ayisyen nan. Ah, nan mond sinema ayisyen nan, m konnen anpil aktè, men kòmsi m konnen MK, ki se sou non Dalonso Philippe, m konnen Konpa, m pa konnen vrè non l. E m ap di w sa enpresyon fèt paske m pa gade tout. Men kòmsi pèsonaj ke m pi renmen nan feyton an, se Ricardo Nelson sou non Strong, se aktè prefere m. Yeah. Wow! So, èske se sèlman film ayisyen ke w regade ou a lechèl entènasyonal gen kèk lòt movie ke w renmen? Entènasyonal, wi, kòm nan Guyane française, an fèt, m gade Novelas TV, m gade tout. Ok. So, èske w kapab di m kisa ki mennen w nan sinema? Ok, anfèt, kisa ki mennen m nan sinema? Sinema se pa t rèv mwen nòmalman, se jis yon enfliyans. Se yon moun ki te envite m pou m te vini avè l nan reyinyon, men m pa t konnen nan kisa. Epi lè m te vini, m te wè l te mennen m nan PP Production. Epi aprè, kòmsi se yon enfliyans, m vin wè ke sa PP Production ap fè jèn yo ap fè a, se yon bagay ki, kòmsi ki bon, kòmsi ki ap mete yon ekleraj oubyen yon limyè pou jèn yo. Epi m te tou patisipe. Men se pa t yon rèv. Ok, so aprè sinema, ki lòt bagay ke ou fè nan vi w? Ah, nan vi m, m etidyant. M etidyant epi m pa konnen ki kote m gen pou m rive paske se pa yon bagay ki kòmsi ki vrèman bon, kòmsi pou yon moun di rèv li. Men anfèt, m gen yon kote m vize, men m panse ke peu à peu, tout moun ap wè ki kote m vle rive. So, m kapab di ke m vrèman, m vrèman kontan resevwa w sou platfòm nan paske se trè emovan, se enteresan pou wè yon moun k ap eksplike kote l soti e kòman l fè rantre nan sinema paske anpil fwa sitou nan sinema ayisyen nan, nou konnen trè byen, nou manke ankadreman, men lè nou wè jèn yo reyini konsa, sa fè nou wè ke menm ke pa gen ankadreman, men nou menm nou gen yon lanmou pou sa ki rele sinema, paske se atravè sinema ke ou kapab montre anpil bèl bagay ki nan vi w, anpil bèl bagay ke w ap viv ke w ta renmen pataje eksperyans ou, m panse ke se atravè sinema ke w kapab fè. So, se yon plezi lè m wè jèn yo, vrèman y ap montre limyè sa, y ap eklate tout sa ki anndan yo atravè sinema. M kapab di, mwen te vrèman kontan gen w, jan ke m te di l la, e m espere se p ap yon dènye fwa. E nan moman an nou rive se lafen, èske ou kapab salye yon, jan m kapab di l, ou gen libre chwa pou salye yon moun ke w ta renmen salye? Ah ok, paske si m ap salye yon sèl moun, men kòmsi ap gen jalouzi. Nòmalman moun ke m ta renmen salye se tout moun ki abòne avèk chanèl PP Production an, ki renmen travay n ap fè a. E se pa sèl chanèl PP Production, m ankouraje tout moun kòmsi depi se jèn ki gen aktivite, kòmsi depi se yon ankadreman jenès, alò m salye tout moun ki toujou la pou sipòte jèn nan paske se pa fasil, nou pa ka rive pou kont nou, men m ap di yo, olye de salitasyon an, m ap kòmsi ogmante l, m ap di yo mèsi mèsi paske yo abòne, yo pataje, e mèsi pou konsèy yo tou, m ap di yo pa dekouraje. Nou gen lòt bagay n ap pote pou yo, nou p ap desevwa yo. Mèsi bokou. Dakò, bon. E m ap di w mèsi osi, e m ap di w kontinye paske travay w ap fè a li pa fasil, menm si w ap jwenn difikilte ladan l, alò m felisite w paske ou te rele m la, e m felisite w pou talan w, pou travay w ap fè a, m swete w bòn kontinyasyon. Mèsi. Mèsi bokou. So, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou, e m espere ke n ap wè byento nan yon lòt videyo.